Se pou m pral poze w. Kòman w rele? Oh, oh. Ou pa figi w a ke jan m rele. Non, men m pa ka gade figi w pou m wè kòman w rele. Bon, Ayisyen m ye, Ayisyen m rele. Ou rele Ayisyen. Men w pa gen yon non manman w pa pòte ba w. M bliye non an. Ou bliye non an. Se nèg Wanament? Prèske. Prèske nèg Wanament. M te Ozetazini. Ozetazini ou te ye? Non, Savanolèt. Savann Olèt. Savanolèt la, se la w te ye? E, bon, konbyen fwa m di sa, bon, sa? De fwa oubyen twa fwa? Ann serye, monchè. E, oh, ou wè m ap ri kon sa. E, ou k ap ri. Ok, n ap serye kounye a pou nou fè yon ti entèvyou. M ap tande w, wi. Ok, ou se nèg Wanament? Prèske. Non, ok. Ok, prèske nèg Wanament. Ok, ou di m konsa ou fè 25 an Etazini ap viv. Savanolèt. Se pa t Etazini ou te ye? Non. Oh, enben, staff la, men misye di l pa t Etazini, non? M pa konn misye non, w ap konte m nan misye, m pa konnen misye non. Men yo rekonèt ou, yo di m ou se yon sipèsta nan vil la. Se yon moun tout moun rekonèt nan vil la. Non, monchè, gen tèt mwen rekonèt, pa tout kò m. Ah, ok, tèt ou sèlman, men tout kò a pa ladan. Non. Fon ti pale non, kòman e biznis ou sa ye? Biznis mwen pa sa, ah, bon, w ap fè m kouri wi. Men di, esplike nou, bon la. Se yon aktivite w ap fè la kanmenm. Non, monchè, w ap bale, m t ap bale. Ah, ok, ou menm ki bale la. Men tès mwen fè sa, wè sa mesye. E konsa abitye. Ah, ou te di ou pa tèlman pale kreyòl talè a. Eben, mentens pa kreyòl non, fransè l ye wi. An fransè? Ok, ou pale anglè tou? Bon m fini, m fini, m p ap pale ankò non. Ou mèt pale, ou mèt pale. Bon m di m p ap pale ankò, an fransè m pale non. Mete yon, ban m yon piki. Ou konn gade Leona Show? Non. M pa konn pou sa non pou sa. E vre, e mwen wi. Sa va nou lèt wi, m di w. Ou konn jan lèt ye? Hein? E pa, vin di m kanpe. Ou gen fanmi w se Savanolèt yo sòti? Savanolèt. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ou vle m peye w? Wi. Si m peye w, w ap pale? Kareman, m ap pale. Konbyen pou m ba w? Konbyen pou m ba w pou m pale? Ban mwen, ban mwen kòman l ye. Ok, sèvi ak sitwayen an pou mwen. Rapid, vit! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Leona Show, vide kòb, vide kòb. Ok. Ok, yo di nou fè 25 an ap viv Etazini, ou pa reyisi anyen, kounye a w Ayiti. Pale nou, pale nou de eksperyans la. M pa t ale Ozetazini pou m travay non, mwen m t ale Ozetazini. M pa ale Ozetazini, m t ale Ozetazini, m pran plezi m, bon sa m pran plezi m tounen. Ah, ou fè 25 an tout bon? Non, tout an jwèt. Ou fè yon pil kòb, ou enjoy, apre sa ou tounen nan peyi w. Ou te, m pa janm travay non, bò sa. Ou pa janm travay lòt bò a? E pa travay m t ap travay. Ak kiyès ou t ap viv lòt bò a? Ak fanmi w? Non, nan lari m t ap viv. Oh. Ou ale Etazini w al viv nan lari? E bon, m pa gen kòb, m al vòlè lajan blan yo. E kòman w te fè ale? Monchè, m bliye jan m ale wi. Men nan avyon w ka ale kanmenm? Non, avyon. Nan dlo? Nan dlo m ale pito nan avyon. Pou n te esplike nou, pou n te esplike nou eksperyans lan non. Monchè, kòb la prese fini. Lè w ta prale, oh, la. Gen kòb toujou, mwen ale, gen kòb toujou. Ah, bon, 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 pale. Talè, rete nou 3 fwa toujou. Lè w ta prale kòman w t ale? An bato. An bato. Ilegal. E pa an bato. Ilegal, pou sa menm, pi sa. Ah, ok. Ilegal. Ilegal, ilegal, monchè, mwen m legal. Ok. Lè w rive lòt bò a menm, kisa w te premye wè, kòman sa te ye? Sa m te premye wè, m wè blan, m wè ayisyen, m wè kiben, m wè dominiken, m wè tout peyi nèt. Ki ane w te pati konsa? 92. 92. Alò, depi lè w rive, w te pati travay, ou viv nan lari? Non, m pa al travay menm mwen, men travay yo twò di. Ah, ok. Ah, on blan gason tankou w pa ka nan travay. Non, monchè, blan, m pa ka blan. Ou pa janm wè blan nan vi w? Non, m wè blan, men se on blan gason ye. Depi w p ap travay, w ap enjoy lavi a, se on blan gason ye. M travay kanmenm, vòlè a mande pa travay wi. Ah, ou te vòlè? M di w vòlè a mande, m pa di w m te vòlè non mwen. Ah, eskize m, padon. Padon. E aprè, kòman w fè tounen nan avyon? Ou te deside tounen oubyen depòte yo depòte w? Sa w di menm? Misye ap bay misye kòb pou mwen. Pa reponn kesyon sa. Ou bay lajan. Oh, pa fè sa, monchè. Bay 50 dola pou mwen. Ou wè 50 dola sa? 10 kesyon ankò ak 50 dola sa. 250 goud. Ok. Lè w t ap tounen kounye a, yo depòte w, yo pran w, yo depòte w. Ok. Men lè w te lòt bò a, ou di w pa t ap travay. Non. Kòman w te fè fè kòb menm? Monchè, m manje nan raje, nan gabich, m mande moun manje, m viv, m pa manje anpil. Men w gen fanmi lòt bò a? Wi, fanmi, m pa gen fanmi lòt bò a menm. Sèl mwen k ap viv. M pa gen madanm, m pa gen pitit, m pa gen kay. Ou pa te gen anyen nan bagay sa yo lòt bò a? Non, m pa gen anyen menm. Ah, ok. Men avan w te ale lòt bò a, kisa w te konn ap fè Ayiti menm? Menm bagay yo. Oh, sa vle di, Menmman, parèyman. Ou nan street la. Lè w pent, Lè ou viv Asosyasyon. Ou te nan lari isit. Ou deside ale lè w rive w still nan lari. Bon, kote m te, nan kay m te.